Avan mwen lave yo, se sa m toujou fè pou yo, m pase yon ti lwil. La se yon ti lwil kokoye m ap pase nan rasin nan. Vwala, se konsa m toujou fè yo a chak fwa m pral lave yo. Cheve sa n ap gade la, mwen gen 2 zan avè l. M gen 2 zan depi m ap fè natirèl. N ap kite nan kòmantè a pou nou di m èske yo grandi ase ou non. Ok, la m gen ti lwil maskreti mwen. Nou konn lwil maskreti se yon bagay ki pa tèlman gen bon sant. M mete l nan tèt mwen, apre sa m lave l. M mete l, m kite l fè yon 10 minit nan tèt mwen. Apre sa, mwen lave l. M pa sipòte lwil maskreti a nan tèt mwen. M pa sipòte sant lan. Vwala. Avan m lave l, m toujou trese li. Paske m gon cheve ki vrèman rèd. Lè m fin met chanpou a ladan l, ouf. Epi tou mwen pè penyen anpil. Se sa k fè m toujou trese yo avan m lave yo. M trese yo la. Vwala, se konsa m toujou fè yo. Trese yo, lave yo. Ok. Ok, la m fin trese yo. M pral lave yo. M pa konn kote m ta prale, m mete chòt demi. Genlè ta pral nan plaj. Ok, la se tout pwodui sa yo a m itilize. Pwodui Afro Love. Ok. M gen ti chanpou trese, trese, trese me sa. Sa se krèm penyen an, sa. M te konn itilize Cantu. Apre pwodui sa vin soti, mwen itilize pwodui sa pito, m wè l pi, li pi ede m avèk cheve m. Ok, la se tout pwodui m itilize yo sa. Chanpou sa vrèman bon, vrèman bon. Pwodui sa yo a vrèman bon pou cheve natirèl. Si w gon cheve natirèl ou wè ki di anpil, menm jan a pa m nan, pwodui sa yo ap bon pou ou, y ap ede w anpil, anpil. Ok. Se konsa m lave yo, se konsa m pran swen yo, se konsa m toujou fè yo. Trese yo pou m lave yo. Ok, la m fin ba yo tout pwodui, m fin lave yo. La m ap pase leave-in pou m ka trese yo avan m al dòmi. Cheve natirèl se yon bagay ki koken anpil anpil. Menm lè w wè cheve a long, ou wè l antre, li vin tou kout. La m ap eseye rale yo, m ap eseye fè yo pi long pou m kapab trese yo. Ok, m mete leave-in, m mete, sa se krèm penyen an. Epi pwodui yo santi bon. M renmen pwodui ki santi bon paske m pa renmen mete bagay ki gen move sant nan tèt mwen. M renmen itilize pwodui ki santi bon. Ok. Pwodui sa yo fèt a baz de kokoye. Yo gen yon pakèt lòt lwil natirèl nan yo. Yo bon pou cheve w. La m pa konn ki koulè kamera t ap ban mwen la. Kamera t ap ban mwen yon look la. M manke ekleraj, m manke limyè nan nan twalèt lan. Se pou sa nou wè m parèt koulè sa. Ok, m byen fè ti de dwèt la, konsa m te fè tout sa e landemen si Dye vle la. Solèy! Se konsa m te trese yo. Apre sa nan demen maten m te leve, m pati avè yo konsa. Ok, m kè kal nan lari a. Challenge. Challenge n ap fè la. Pou nou chak pran lari avèk ti très sa yo nan tèt nou. Lage anba videyo m nan. M se yon moun cool. M renmen ri, m renmen fè blag, ok. Sa k rele bote natirèl la. Konprann? Ou menm menm, tout kote m pase ou la. Sa son moun te wè, m t ap pale avè l. M anmèdan anpil. Ok, lè m te fin detrese yo, se konsa yo te vin ye. Ok. Lè yo te pi piti, m te konn renmen boukle yo. Men lè y ap vin grandi kounya la, m pa tèlman renmen boukle yo. Paske lè w boukle yo, yo parèt piti. M renmen pou yo gwo, m renmen pou yo anpil. Ok, m renmen pou yo long. E pou sa m ap pase fouch sa nan yo, pou m wè si yo a yon ti jan pi plis. Men si w vle, ou ka kite l konsa. Apre w fin itilize pwodui sa yo, ou trese yo, ou wè y ap boukle konsa. Si w gen yon cheve ki pi fen, ki pi slow pase pa m nan, pi slow, pi wil pase pa m nan, paske m gen yon cheve ki vrèman di, ki vrèman, li pa wil menm, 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 menm. Men pwodui a ede m anpil. Si se pa t pwodui sa yo, m pa konn sa m t ap fè avèk cheve sa yo. Ok, si m pa t jwenn bon pwodui sa yo, m konn fè ti lòt pwodui, lòt ti pwodui yo avèk fwi, bagay fwi. M konn fè lwil met nan yo tou, yo vrèman ede m tou. Ok. Videyo sa, sa se yon bout videyo m te fè samdi an, lè m t ap fè videyo tag lan. Ok, lè m t ap fè videyo kolaborasyon an, epi m tou fè videyo sa la. Ok, la m kite yo konsa, men m pa tèlman renmen lè yo konsa.